Nou pa konprann sa. Men m pa wè kote. Bon, e sa m kapab di de ensidan sa ki pase a, alò, misye rele Baudelaire, se yon timoun ki te amizan. Dabò, se Pòtoprens mwen sòti avèk misye, e kote m t ap viv Bwa Mòkèt. Sitiyasyon peyi nou tout, m kapab di, ki koz e se isi nou oblije kite zòn kote nou te rete, nou vini abite isi avèk piti a pou l te kapab al lekòl. E kòm ensidan an se yon katastwòf natirèl, e nou pa ka pwente pèsòn di dwa. Alò, men piti a se yon moun ki enpòtan pou nou, li te enpòtan pou nou alò, e m kwè n ap toujou sonje li, n ap toujou sonje li malgre tan sa ye. E mwen menm pèsonèlman m te nan kay lan, mwen te nan kay la e nou kapab konstate tout pye m yo kraze. E nan moman an, nou tout, prèske nou tout te nan dòmi, prèske nou tout te nan dòmi, nou pa t kapab gentan fè anyen. Mwen menm se avèk yon chemizèt, avèk yon boksè mwen soti e se vwazinay ki ban m rad pou m mete sou mwen. Nou pa ta kapab gentan fè anyen pou m te kapab chèche moun. Se jis aprè nou menm, e jis aprè mwen fin sove tèt mwen, mwen fin wè mwen pa ale nèt nan lanmè, mwen sòti e aprè m met kò m deyò anba tout lapli a, nan lè 1 è, 1 è di maten konsa, mwen oblije mete kò m deyò pou m te kapab chèche yo, malgre m fè tout pakou a, byenke kote nou jwenn, kote moun yo jwenn li an, mwen pase la, m rele l, bon, yon timoun, mwen kwè li pa t gen ase kapasite pou, m pa konnen tou si l te gentan mouri ou pa, men m pase tout zòn nan, m ap rele yo, rele yo, paske yo te plizyè, m ap rele yo, m pa janm tande yo. Genyen m jwenn, genyen m pa jwenn, genyen se pandan m lopital la, yo fin al avè m, e lè sa yo vini avè m. Bon, sa vle di, si n ap konstate ke sa vle di se pa anlè a timoun nan mouri, se dlo ki bwote l. Se dlo ki bwote l. Se pa anlè a. A ki lè sa pase egzakteman? M pa ka ba w yon lè egzak, men anviwon 1 è. Anviwon 1 è. Sètadi ke pandan ke nou t ap dòmi, nou pa t okouran si dega yo ap fèt? Bon, nou pa t okouran dega yo ap fèt. Nou pa t okouran. Nou konnen dlo konn pase. Dlo konn pase, men l poko janm fè kantite dega sa. Li poko janm fè l. Nou pa t okouran de sa. Konbyen moun ki t ap viv nan kay la? Nou anviwon 11. Kote rès moun yo? Lòt moun yo, yo nan yon lye de refij. Mèsi. Bon, kòm nou konnen deja, se Mèt Dorila Jetro, se mwen ki titilè tribinal de pè Jeremi an. Maten an, e majistra Sinlata t ap rele m, m pa t wè apèl la, nou konnen pwoblèm onn Digicel pa pase. E imedyatman m wè apèl manke majistra a, m retounen l apèl la. Se lè li di mwen gen yon dezas, yon katastwòf ki pase nan zòn Ti Piman, nan Sous Domaj. Gen yon ti adolesan ki mouri, epi pou m te ka vin konstate l pou li. Ou ka tou ban nou non an, majistra? Wi. E misye rele se Pierre Baudelaire, daprè sa yon kouzen, yon kouzen papa ti gason an di nou, li di ni manman l ni papa l p ap viv isit, men se kay papa misye li ye, epi se sa li di nou. Ki laj li, majistra? Li gen 7 an. Li di se yè swa, pandan lapli a t ap tonbe, epi dlo pase, li rache kay la, li bwote tout sa k te ladan l, tout moun, e te gen 11 moun ki t ap viv nan kay la, men malerezman, tout, se sèl, tout lòt moun yo blese, men malerezman, se ti adolesan sa a ki pèdi vi l. Bon, nou menm, nou fè djòb pa nou an, wòl nou kòm jij de pè, se konstate, nou fin konstate, e nou bay paran otorizasyon pou yo mennen kò a nan mòg nan lopital Sent Antwàn Jeremi. Se tou sa sèlman nou kapab di. Mèsi, mesye. Depi a 11 è dison, pou yon timoun ale nan dlo, jan ke n ap gade l lan, mèt atè a la, pou poko gen okenn otorite ki parèt. Men l fè 8 è, li pral fè 9 è di maten. Depi a 11 è di swa, yon timoun mouri, poko gen okenn otorite nan vil Jeremi ki parèt. Fòk m di sa tou, mwen, yè nèg yo fatige anpil yè. Ou konprann? Pa bliye. Bon, mwen salye nou e tout moun k ap gade m la. So, se yè swa vè 11 è te gon lapli ki kòmanse tonbe. E bon, nou, tout moun ap dòmi, sa vle di nou pa konn anyen. Se abityèlman lapli a konn tonbe, se pa yon bagay ki nouvo pou anpil Ayisyen, pou anpil moun tou. Men se pandan vè minwi konsa m tande anpil vwazen ap rele, rele, rele. Mwen menm lè m prale se ouvri pòt pa m pou m sot deyò. Poutan dlo gentan chaye yon pakèt bagay, yo bloke, m pa ka sot deyò. E m gen yon sè m avèk de pitit li ki te sou devan, yo gentan prèske neye nan dlo a. Mwen menm lè m tande rele rele a, mwen m oblije se yon pòt te sou pa dèyè m pete, epi m kouri echape m, m vin pase sou devan. Lè m rive devan, mwen sa m wè m pa ka pale. Bon, se premye fwa ke m viv sa, e m twouve ke se yon fè nòmal paske gen anpil kanal nan vil lan ki pa, yo pa janm fouye yo. Majistra yo pa fè travay yo vrèman. Donk mwen menm kòm sitwayen, m pa tann lameri, m pa tann pwoteksyon sivil, so m ap netwaye lakay mwen. Gen timoun ki mouri, gen moun ki disparèt tou sa vle di yo pa wè yo. Gen moun dlo a chaye se pandan l koke nan yon kòk bwa yo vin kenbe moun nan. Donk jiskaprezan la n pa wè prezans okenn otorite nan vil lan. E se tout moun k ap debarase lakay yo jan nou ka konstate. Mwen panse se yon fè nòmal li ye pou chak sitwayen, ke w viktim ou pa viktim, se mete men w pou ede moun ki viktim yo. Paske si n t ap tann se pwoteksyon sivil, se lapolis, se lakwa wouj, se tout enstans konsène yo, m panse ke jiskaprezan gen moun ki pa t ap ka antre lakay yo toujou la. Menm yon timoun mouri la jiskaprezan menm yon vizit yo poko bay. Yo konnen e kote l rete, tou sa fanmi l. Di nou non, kòman w t ap viv sèn nan yè swa? Donk, se yon bagay ki te vrèman terib paske se premye fwa ke m viv sa, mwen menm tou m te choke. Paske imedyatman m pral ouvri pòt la, m wè l pa ka ouvri, pa t gen anyen dèyè pòt lan. Se de pòt, tou lè de m al eseye ouvri, poutan se dlo ki tèlman gentan monte, ki chaye anpil bagay. Epi, lè m wè sa, m oblije m ale, m echape m sou pa dèyè. E lè m soti sou pa dèyè, se tout moun nan li k ap rele, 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 men m pa ka konn kiyès ki viktim, kiyès ki mouri, kiyès k ale tou. Epi nou menm, sa m fè, se grann sè m nan ki te sou devan, ki m fon fason pou m kapab fè yo pase nan kwen tòl avèk de timoun nan yo. Sa te vrèman terib yè swa paske tout sa n fè pou n te drene dlo a, pou n te ba l yon lòt direksyon, li tèlman vini ak fòs, li vini ak gwo moso wòch, gwo mi, anpil lòt bagay li pran byen lwen ke li pote. Nou ka konstate jan lari a ye a, se yon bann bagay ki soti jis nan tèt mòn. E nou okouran ke gen moun ki di se depi bòd nan otèl Le Sahara gen yon mi ki kase. Sa vle di mi an genlè se li menm ki te kenbe dlo a. Imedyatman mi an kase epi tout dlo a menm desann. Li pase nan Ti Piman, epi l antre nan antre dèyè DH la la, epi li fè anpil dega. Gen bout kay sou pa dèyè a la, bout tè ki kase, tonbe nan lanmè. Donk se yon bagay ki vrèman terib, ki grav. Kisa w ap mande yon bagay ak otorite yo, m gentan konnen ke yo p ap parèt vre. Paske si yo te otorite tout bon vre, yo t ap gentan parèt deja. Mwen m p ap mande yo anyen. Si yo konnen yo se otorite, yo konnen se te devwa yo, e se dwa yo tou, y a parèt vin gade kisa k te pase, kòman dezas la te ye. Mwen m p ap mande yo anyen. Paske m otorite tèt mwen. Alon bouboul devan. Serye pase l pa genyen. Serye pase l pa genyen. Gade ki kantite dega yon dlo fè nan zòn Lajenèv, nan komin Jeremi, pandan lapli a t ap tonbe ayè oswa. Gon timoun 5 an ki arive pèdi lavi li. Lendi an pou moun Lajenèv, an jeneral ki nan rivyè a avèk tout tristès yo, paske nou konnen ke nou pa ka anpeche yon dega konsa fèt, paske yon, si m kapab di klèman, se yon bagay ki natirèl, se kesyon dlo a, men se kesyon Leta tou ki pa pran yon ansanm de bagay o serye, pou moun yo pou yo konstwi nenpòt fason, se youn nan rezon ki fè nou wè kantite dega sa koze andedan vil Jeremi. Jodi a w ap wè ke moun yo menm an dèy paske dlo a li menm li moute yon kay an antye. E ladan l tou ou wè gen yon moun ki mouri ladan l, timoun ke paran l t ap kouri pou kesyon ensekirite Pòtoprens, men kounye a la l vin pèdi pitit li nan dlo a. W ap wè tout zòn nan Mòs viktim, ou ka voye la, ou wè ke kominote a triste, sa vrèman fè mwen lapèn. Bon, kisa mwen menm ke mwen ta konseye ke meri Jeremi, delege depatmantal lan, epi tout estrikti òganize yo, pou yo mete men yo ansanm, pou yo kapab gade kòman ke yo kapab fè yon lòt ibanizasyon pou vil Jeremi. Paske nou pa ka tout tan pou se mò n ap konte, lè se pa bal, se pa bal bandi, ou wè se neglijans, se Leta ki pa pran responsabilite yo, ki fè ke nou toujou an dèy toujou. Alò, daprè ou menm, kisa ki koze ke dlo sa li fè tout dega sa nan zòn nan? Ok, kisa ki koz? Premyeman, se kiraj ki pa fèt. Paske dlo sa se yon dlo ki soti depi sou wout Bòd, la gen yon baraj ke yo fè, baraj lan li menm yo pa t striktire l, li pa t fèt pou sa, sa ke, bon, se yon neglijans, m kapab di klè. Se neglijans lan, se ni kay Nadia, ke yo pa t fè yon travay, epi dlo a konsantre, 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 li fè dega. Se sa. E antanke yon sitwayen avize, ki mesaj ki w ap voye bay ansanm moun k ap viv nan zòn nan, paske jan m wè a la, nou wè sanble ke lapli a poko fin tonbe. Bon, mesaj ke mwen menm m ta voye, mesaj ke m voye ba yo, bon, fòk yo toujou reste vijilan, paske premyeman, yo wè sa k pase a, sa vin pèmèt ke yo pa ka rete tout tan ap dòmi, men fòk yo veye tou. Konprann? M pa p di sèlman.